posib, li posib, gade yon peyi, èske l posib pou yon polisye ki la pou bay sekirite, pou jodi a fè 4 mwa polisye pa touche? Mesye, bon kisa nou voye polisye a fè? Bon de se polisye a se zam li gen nan men l. Si polisye a se zam li gen nan men l, ou tou di l touche nan lari a. Se sa w di l. Mesye, frè dam polisye parèy mwen yo, mesye, jodi a fè m 4 mwa m pa touche mesye. Men jodi fèt dèmen, m ta renmen fè yon ti jès a manman m, ba l yon ti kado tou. Kounye a nèg yo ap rele m si m p ap desann vin travay. Eskize m wi mezanmi, m antre nan gèt manman chèf de pòs la. Paske m te gen pou m al travay, menm kòb machin m pa gen pou m al travay, paske m dwe prèske tout moto bò lakay mwen. Èske l posib nan yon peyi konsa mesye, nèg ap gaspiye kòb, gaspiye kòb nan radòt elikoptè pou konbyen milyon dola mesye, epi polisye pa ka touche, epi nou gen zam nan men nou, nou nan lari a, lari a gen kanbis, li gen moun ki sot labank, li gen tout moun. Yo voye n al fouye moun. Mesye, pran konsyans non, pèp la, di yon mo non mesye, pèp la se nou k pou, e nou k pou chanje bagay yo wi, pa gen lidè politik k ap chanje anyen pou nou non pèp la. Se nou k pou chanje bagay yo, polisye frè dam mwen yo. Lè pèp la ap manifeste l vle al nan paleman an, kite l antre al fout vakabon yo deyò. Lè pèp la bezwen al nan palè a, kite l antre nan palè a mesye. Afè pwoteje sèvi a, sa sipoze kanpe pou kèk tan. Pa ka gen pwoteje sèvi. Yon polisye pa ka pwoteje sèvi pandan se tan l pa touche yon goud. Jodi a fè 4 mwa mesye. Jodi a fè 4 mwa. M pa gen yon goud mesye pou m fè menm yon jès a manman m, a manman pitit mwen mesye. Èske l posib nan yon peyi konsa mesye? Mesye, mesye polisye frè dam mwen yo. Mesye polisye frè dam mwen yo, m pa di nou pou n pran zam pou n fè koudeta. Mesye kite pèp la antre pran vakabon yo nan palman an, nan nenpòt manifestasyon ki genyen. Kite pèp la fout manifeste mesye. Mwen menm zam ki nan men m nan se pou m pwoteje sèvi pitit mwen, madanm mwen, pa pou m pwoteje sèvi vakabon. Paske 4 mwa nou pa peye m. Nou fout.